Grann, bonjou, bonjou, di bonjou anba larèt o. Grann, bonjou, bonjou, di bonjou anba larèt o. E mande kouman nou ye. M ape mande kouman nou ye. Èske nou la? Men wi nou la, anba larèt o, lavi nan men Bondye. Èske nou la? Men wi nou la, anba larèt o, lavi nan men Bon. Grann, bonjou, bonjou, di bonjou, anba larèt o. Mezanmi kouman nou ye? Mwen di lonè nan kay la la, m ap antre. E m espere nou di respè, paske se konsa nan lakou nou antre kay frè ak sè nou. E se konsa yo reponn, yo di respè pou akeyi nou. Jodi a, m la pou m pale de kilti peyi Dayiti, pou m fè yon ti listwa e pou m fè nou sonje ki kote nou soti. Paske anpil dèfwa nou bliye sikonstans lavi, jan bagay yo ap fonksyone ansanm avè nou, fè nou bliye ki kote n soti e ki wout pou nou fè. Paske si ou pa sonje ki kote ou soti, ou p ap ka konn ki kote ou prale. W ap santi, w ap soti, w ap sanse pèdi, you know, nan mitan lavi. Ou p ap konn ki wout pou fè adwat, si pou fè agoch, si pou fè dèyè, si pou fè devan. Paske si w bliye wout ou, si w bliye ki kote ou soti, se pase w ki pou ba w prezan, e se prezan w ki pou al ba w yon fiti. Jodi a nou vle pale de tradisyon peyi Dayiti, kilti peyi a, e kijan nou fè rive la avèk tout bagay sa yo ki se, m te vle kòmanse avèk mo sa ki rele vodou. Vodou se yon mo ki soti an Afrik, du côté de Bénin, espesyalman vodou ayisyen an, li soti Benen. Mo sa a, li soti de 2, li gen 2, nan radikal li, li gen 2 mo ladan l ki se vòd avèk oun. Vòd sinifi to be, ki sinifi mwen, oubyen mwen, mwen, mwen se an kreyòl. Epi oun ki sinifi lespri. Vodoun sinifi mwen se lespri. Ou ka di sa an anglè, I am the spirit. You know, so mwen se lespri, I am the spirit. Se yon bagay vrèman espirityèl e se la tou, tout, nan tout rès mo ki gen nan vodou, tankou lè w di ounfò, lè w di oungan, lè w di ounsi, se menm oun sa a ki nan vodoun ke yo pran, yo mete avèk lòt silab afriken, si, gan, fò. Ounfò sinifi kote moun sèvi lespri, tankou kay ou sèvi lespri. Oungan, gan sinifi gason, lòm. Oungan sinifi gason k ap travay avèk lespri. Ounsi sinifi fi k ap travay avèk lespri. So, vodou se yon bagay amazing, se yon bagay eksepsyonèl. E tout bagay yo, ou ka konprann yo, ou ka wè yo, ou kapab viv yo, e tout bagay yo, yo klè devan w. Tout gen bagay, siyifikasyon yo, tout gen etimoloji yo, siyifikasyon yo, se bagay ki klè. So, jodi a, si gen moun ki pa t konn sa vodou sinifi, ki pa t konn sa, kisa ounsi sinifi, kisa oungan sinifi, kisa onfò ye, se, m panse tout moun gen enfòmasyon sa a kounye a, paske le mot oun, se lespri. So, mwen menm, mwen se yon oun. Mwen se yon oun, paske m se yon lespri. So, pou nou kontinye, vodou se zouti ki bay Ayiti lendepandans li, paske Boukman se li menm ki fè premye revolisyon nan lesklavaj la. So, se misye ki kòmanse bagay la. Se misye ki di, bon, wè sa, fò nou soti ladan l. Epi misye sanse fè premye revolisyon an. Lè sa li te fè yon seremoni vodou, kote ke li te entèpele Èzili Dantò, ki te vin ba yo enspirasyon, ki te vin ba yo, mete sa nan san yo, pou fè yo konnen ke yo dwe lib, yo fèt pou yo lib, yo se moun menm jan ak tout moun. You know, but byen avan Ayiti, vodou te egziste an Afrik, nan kontinan afriken an jeneral, you know. Tout lòt nasyon ki nan kontinan, tout lòt peyi ki nan kontinan an itilize vodou. E se sa k fè kontinan sa a, se li menm, se ladan l tout premye fòs, tout premye fòs mondyal yo sòti. Ejip, ki se youn dènye ladan yo, but te gen yon bann avan, te gen Lasiri, te gen yon bann lòt moun ki te deja ap gen fòs byen avan Ejip. So Ejip se dènye fòs ki soti an Afrik, kote ke mond lan konnen. But se li menm tou mond lan plis konnen, paske se la m gen lenpresyon listwa petèt kòmanse, listwa ke moun etidye vrèman ki resan, se la l kòmanse. But Ejipsyen yo, se te vodouyizan yo te ye, pa t gen lòt bagay ke yo t ap fè. Lè w gade nan tout vèvè yo, tout bagay yo entèpele lespri yo, tout te nan kote Ejipsyen yo te ye an. You know, lè w ale kote Ramsès ye, w ap wè yon bann desen, w ap wè yon bann seri de bagay ke lemonn pa t ko konn kisa yo te sinifi. But jodi an, lè yo ale nan Karayib lan, yo fè rechèch, yo wè se te vèvè yo ye, senbòl yo rele lespri yo. You know, so tout bagay sa yo te rankontre, moun sa yo te, e jan mitoloji pa yo ye, espirityalite pa yo ye, li trè trè rankontre avèk vodou. So te gen vodou byen, byen, byen avan Ayiti, te gen vodou byen avan ke Lafrik vin kote moun tounen zye yo vin wè moun po nwa, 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 po fonse, te gen vodou avan tout bagay sa yo. E vodou se kòmansman mond lan. Vodou se premye fason moun te konn viv, se premye way of life ke moun te chita pou aprann, pou fè yon seri de bagay ke jodi an ki rive an Ayiti, ke Ayisyen yo vle fèmen zye sou li. But se pa fòt Ayisyen yo, se pa fòt mond lan an jeneral, se pwopagann, paske yon bagay ki bon endepandans, lè nou te nan endepandans lan nou pa t gen zam, nou pa t ame, nou pa t anyen, se yon bagay, epi etranje a vin pè w, etranje a vin di kèt moun sa yo kiyès yo ye, yo pa gen zam nan men yo, moun sa yo pa t sòlda, yo pa t aprann fè anyen, gade kijan moun yo mete Napoléon deyò nan peyi a, Bonaparte deyò nan peyi a ki se lame, nèg sa yo fè tout vi yo ap travay, you know, nèg sa yo fè tout vi yo ap antrene, you know, epi nou menm avèk vodou nou te mete yo deyò, so se sa k fè jodi a yo fè yon pwopagann, yo envesti dè milyon de dola, yo envesti anpil kòb, dè bilyon pou fè nou fèmen zye sou pwòp idantite pa nou, e se sa k fè jodi a Ayiti nan nivo li a, paske si w bliye ki kote w ye, Ayiti pa yon espas, Ayisyen, Ayiti se Ayisyen, e si Ayisyen an li menm li bliye listwa l, li bliye kote l sòti, li bliye ki moun li ye, pa gen Ayiti ankò. E se sa k fè jodi a ou ka wè tout pil blan sa yo anndan peyi a. Se paske travay la fèt. Yo envesti kòb, yo fè w bliye ki moun ou ye, ou yo fè w ta renmen ou vin yon lòt moun. Tout Ayisyen ap chante mizik ann anglè kounye a, tout Ayisyen ann Ayiti ap chante hip hop, yo bliye ki sa k vodou, yo bliye ki sa k mizik vodou, mizik tradisyonèl, mizik fòlklorik. Menm konpa yo fèmen zye sou li, ki sanse mizik ki trè resan ke nou kreye, ke Nemo Jean Baptiste kreye. But, tout bagay sa yo nou dwe kesyone yo. Nou dwe ouvri zye nou sou yo. Paske si nou pa ouvri zye nou sou sa, sou listwa nou, sou moun nou te ye, ki fè nou, ki te ban nou tout fyète nou, nou sanse pa egziste ankò.